Bonjou, bonswa zanmi entènot nou yo. Ou pa bezwen avanse l non, m pap twò long. Jodi a nou vin avèk yon bòn nouvèl pou ou. Gad jan zòrèy ou kanpe pou tande sa m pral di a. Bòn nouvèl la ki se, nou gen yon nouvo feyiton pou nou soti trè byento sou chanèl sa ki se JP Production. Tit la se, Istwa lavi m. Andedan feyiton sa nou vin avèk anpil bèl leson moral ladan l. Ou menm ki te gentan abòne, franchman sa fè du bien. E ou menm tou ki potko abòne, kouri al abòne pou pa rate yon epizòd. E m ap swete nou chak k ap gade m la, make dat sa pou mwen ki se 23 desanm ki pral fèt twoup Optimum. E ou menm ki ta vle ede nou, nan nimewo k ap pase la yo, gen MonCash, gen NatCash. E avèk èd ou, n ap vini avèk bèl bagay pou ou. Tchao! Mache, mache! Lè nou wè moun, nou pa konn moun, n ap monte sou moun. Mache! Mache, mache! Mache! Mache, mache! Mache! Lè nou wè moun, mache, mache! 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 M ap fè n aprann respekte moun bò isi. Mache, mache, mache! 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 Mache, mache! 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 N ap jwe? Ou talè wè konn, talè wè konn poukisa yo ye? Lè nou wè moun, nou pa konn moun. Lè nou wè moun, mache, mache! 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 M ap fè n aprann respekte moun bò isi. Mache, mache, mache! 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 Mache, mache! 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 N ap jwe? Ou talè wè konn, talè wè konn poukisa yo ye? Lè nou wè moun, nou pa konn moun, n ap monte sou moun, n ap monte sou moun. Poukisa w monte sou moun nan? Wi sè Annie, se sak Bondye a. Wi. Tout glwa se pou Bondye, tout lonè, louwanj, adorasyon. Tout se pou Bondye. Se pou Bondye. Men gen anpil moun ki pa konn enpòtans Bondye. Men Bondye pou nou menm, Bondye twò gran nan lavi nou. Bondye reyèl e l fidèl. E depi w prè pou sèvi Bondye, pa gen anyen w mande l, li pap fè l pou ou. Depi tou prè de pou mirak m wè Bondye ap fè, e sa l pral fè, e sa l ap kontinye fè yo. Bon moun pa ta vle pran Jezi nan dènye tan sa la. Fè di anpil wi. Men gen anpil moun k ap lite la pou yo sèvi Bondye, men gen anpil moun tou Satan anchene yo. Ok, malgre moun yo ta vini, vini, men pou jan Satan anchene yo, yo toujou ap fè rebèl. Men tout sa k pou Bondye y ap vini kanmenm. O non de Jezi. O non de Jezi. Amen. Ke Bondye pran yo. Ey! Leve tèt ou jèn fi. Leve tèt ou. Ou wè la, m pap ba w manti. Mwen t ap gentan touye w deja. Men ou se yon grenn ki enpòtan. Ou gen yon misyon m pral ba w ranpli pou mwen la. Ou se deja yon bèl fi deja. E jèn gason deyò renmen bèl fi. E m wè manbo Chamo ap fè ti grimas li. Ebyen, m pral voye w. Kèlkeswa jèn gason ki di li renmen w, asèpte l. Paske m bezwen al an Afrik avè yo. Ou ka pale wi? Wi. Wi. Ebyen, kisa m di w? Ou vle m al ranpli yon misyon pou ou? Ebyen, kèlkeswa jèn gason ou wè ki di l renmen w, asèpte. Li mennen w nan plaj ale avè l. Kèlkeswa kote ale avè l. Epi nou bezwen moun pou n al an Afrik. M poko ap touye w. Si w gon bagay w ap di, kisa w ap di? M ba w pouvwa pou pale wi. Wi, tout sa w mande m ap fè l. W ap fè l? Wi. Enben oke. Ou lib e libè. Men sof ke misyon w ranpli l pou mwen. Enben oke. Ranpli l pou mwen. E m konnen w ka fè l. Enben oke. Kè m tèlman kontan jodi a. M sezi bagay sa. Gad dat m ap chèche yo mesye. M jwenn li. Oh, Bondye fè l pou mwen vre. Kè m tèlman kontan kounya la. Hey! Antoulèka, ban m fè yon ti kanpe la. M reflechi a sa m pral fè kounya la. M gade, m te gentan di Youz m pral bay yon sipriz. M poko ap di l se mwen kontan a manman l non. Mwen ki konn sa m ap fè. Oh! Hey! Adje kè m kontan mesye! Oh, wow! Bonjou. Bonjou. Kòman w ye? M anfòm wi, gras a Dye. Ou trè byen? Wi, m trè byen. M wè w byen jodi a. Paske m wè w gen yon souri sou lèv ou. Anpil. Sa k pase? M kwè m te esplike w bagay sa deja, m te rankontre avè w dènyeman. Lòt bò a. M te esplike w zanmi m nan ke m pa t janm wè bagay sa yo. Lè evènman te pase nan òfelina a, m pa t janm wè l. Enben, m retwouve zanmi m nan, sa fè kè m kontan konsa. Oh, ou sonje m te pwomèt ou, ou t ap jwenn zanmi w lan kanmenm? Wi, ou te pwomèt mwen, e m wè sa mache. E vre? Wi. E koulye a ou gen devwa w pou w asèpte Jezi. Kòm ou te di m tout tan ou pa t jwenn zanmi w lan, ou p ap ka konvèti. Koulye a gade yon gwo travay Bondye fè pou ou. E kèlke ane w ap chèche yon zanmi e yon moun ki te chè pou ou, ou pa t ka retwouve l. Men m te ba w garanti, m te di w depi w kwè nan Bondye, w ap twouve zanmi w lan kanmenm. Men Dye swa loure, maten an ou jwenn. M pa konnen si te maten an ou twouve l, e ou gen atitid pou remèt Jezi lavi w kòm mèt e sovè, paske si w wè zanmi w lan pati, l fè tout tan sa, e Bondye ka fè w rejwenn li, e m panse w gen devwa w, menm ke kè w kontan anpil, ou gen anpil kè kontan, ou gen anpil lajwa k ap debòde nan kè w, men ou gen devwa pou w asèpte Jezi kòm mèt e sovè. Ou pa sa bon pou ou anpil? Mwen pa asèpte Jezi, men m poko. Sa k pase? M jis poko prè. E vre? Kilè w ap prè? Lè m ap prè a, m ap fè w konnen. E vre? Gade yon gwo travay Bondye fè pou ou, epi w poko prè pou konvèti, pou asèpte Jezi? Mwen va asèpte l, wi. M poko prè. Tèt chaje. M espere w konprann sa, paske Bondye fè twò gwo bagay pou ou. E si Bondye ka fè w rankontre avèk zanmi w lan, se yon moun ki te mete anpil sikatris nan lavi w, e gade, Bondye mete souri sou lèv ou maten an, e tèlman w gen souri sou lèv ou, lajwa ap debòde nan kè w. Anpil, anpil. Tèt chaje, se gwo koze wi. Wi, m pa rete non. Ok, n ap wè ankò. Dakò men. Dakò. Talè mwen konn poukisa w la. Talè mwen konn poukisa w la. Lè nou wè moun, nou pa konn moun n ap moute sou moun mal, n ap moute sou moun mal. Mache! Paske pa konn respekte moun. Aprann respekte moun bò isi. Mache! Mache, mache! Talè mwen konn poukisa. Talè mwen konn poukisa tande. Mache! E nou k mèt isi. Pa eto isi. Mache! Ebyen, se sa, se konsa m ye mwen menm. Paske gen de jèn gason nan lari, depi yo wè jèn fi, yo toujou vle renmen. Pa bezwen konn ran sosyal fi a. Epi m voye demwazèl sa. E li lib e libè. Mwen m ap moutre yo nan kanton sa. Mwen menm pa jwe. Se wè yo wè mwen. Men yo pa konnen mwen. Oh, mèt kafou pa manje moun oh. Simityè pa manje moun. Eben, se pa sa yo vle non. Lè yo di, vin jwenn Jezi! Jezi renmen nou! Mezanmi hey! Kounye a e fete m pral fete Bondye. Ah! Ala di m la, l ap vin pale m de Jezi. Jezi a bon, wi, m ap gentan pran l. Kounye a fete m ap fete. Woy! Kounye a m pral fete. Woy, Jezi! Manman Youz, a nou de, a nou de! Se talè m ap pran jezi a pitit, talè. Met jezi a kote toujou. Talè m ap pran l. Depi maten m pati sèm mwen pa konn kote. Mezanmi, oh wow. Hey. Gade yon gwo souri sou lèv mwen. Oh, kote w ale la? Premye fwa wi nan lavi m. Ale ban m reflechi ak sa. M t ap tou fè yon ti mache. Ale mwen madam nan, m ap di l. Fè yon ti mache, ann mache ansanm. Yon sipriz. M poko ap di si m jwenn bès. Ok. Hey, non, anfòm. Oh, sa deman sa gen nou kontan. Hey. Se ka, m ap avanse pou mwen. Oh, bonjou demwazèl. Bonjou. Depi lè m ap vini an, m wè de kè w ba m wè w kontan, bagay sa yo, sa w genyen menm? Ah, pitit, m pa ka pa kontan. M pa ka pa kontan. E, s on ti zanmi m te genyen, nou te tèlman zanmi, nou te nan òfelina ansanm. Epi te gen yon evènman ki te vin pase nan òfelina a, bagay sa yo. Epi li, ti zanmi m nan, m pa konn, pou mwen menm, m pa ka di kote l te ye a, kote l pa t ye, paske mwen menm m te pran bal, se lè m gen bon sans mwen, se lopital m te jwenn mwen, bagay sa yo, epi m fè dèzane m ap mache dèyè zanmi m nan, m pa janm ka jwenn li, e m retwouve l, pa twò ti tan la, m gentan jwenn ti zanmi m nan, m pa ka pa kontan. Hey, èske m kontan konsa? Wi, fò m kontan pitit. M te sòf zanmi m sa anpil. Aprè sa kounya, ou wè zanmi an kounya? Wi, m jwenn li, gras a Dye. Aprè sa, lè w te vin pran bal la, kounya ou geri kounya? Wi, m geri, gras a Dye. Levanjil la bèl e l dous. Resevwa Jezi nan lavi w, sèvant Bondye yo. Jezi renmen w. Menm se sa m vin preche nou nan kanton an. Wi, talè nou menm. De sè oubyen de zanmi, m pa konnen. De bon zanmi. De zanmi? Wi. Oh, m renmen konsa, m renmen lè nou ti, lè timoun yo zanmi bagay sa yo. Kòman nou rele menm? Se moun nou bezwen nou menm. Jezi di venez à moi, ou menm ki fatige, l ap ba ou repo. Levanjil la bèl e l dous. E l dous. Vin jwenn Jezi. Mwen se Djina, e ou menm? Oh, non pa m se Darline. Ah, ok. Talè, nan zòn nan nou rete? Paske m pa konn wè je sa yo nan zòn nan. Ah, wi, nan zòn nan nou rete, jis ke n ap soti n al achte yon bagay deyò. Ah, nou pral achte yon bagay deyò a, men nou fenk vin ret nan zòn nan oubyen? Nou fenk vin rete. Ah, ok, ebyen m ap rive pi devan la, paske kè m tèlman kontan m pa ka kanpe pale. Dakò. Ok. Goodbye. Wouy! Kèt, mesye. Gad on misyon yo ban m al ranpli non. Yo voye m al chèche nèg pote ba yo. Pa ki kote m ta fè la non. E fò m gaye kò m pou m pote gason ale. Mwen menm m pa pral dakò m mouri pou pyès moun la. Ki kote m ta ale la mesye, mesye, mesye pou pot nèg sa yo vini la. Kèt. Ayayay. Hum. M pral chèche moun pote vini wi. Paske si m pa antre a moun nan kay la, pastè ap fin avè m. Fò m al chèche moun pote vini. M ap pran wout la m al chèche moun pote vini. Oh, mesye, kè l kontan l wè zanmi l lan. Pito m te gen yon zanmi konsa, l ta kontan wè m konsa tou. Dayè se konsa yo ye pitit. Mesye. Wouy! Ayayay. M pral koumanse gen yon souri sou lèv mwen la, paske si m pa souri, m pa ka jwenn moun yo. M pral chèche moun. Mesye. Si m te jwenn jèn gason k t ap file m nan la, m te byen pase, o Bondye. Kote m ta jwenn John? Kote m ta jwenn John m ta delivre tèt mwen nan sa m ye a la? M bliye wout kay mwen, m bliye fanmi m, menm bon sans mwen m santi m pèdi la. Men kanmenm m konnen si m jwenn yon nèg m pote vini m ap delivre. Ayayay. Saïka genlè disparèt paske m pa janm wè Saïka. M pa janm twouve Saïka mesye. Saïka genlè disparèt. E kote m ye a la mesye, sa yo di m fè se sa m ap oblije fè. Se kòm si yon moun ki vin anchene m ye. Si yo pa di m soti, m pa ka soti. Sa k ap pase konsa? Men m konnen depi m jwenn yon de twa nèg m pote vini la, m ap ka libere. M ap ka libere paske se an Afrik pastè a bezwen antre. Depi m ba l nèg yo, l ap ka al an Afrik. Mezanmi, ban m koumanse pran wout la la, pou m wè kòman m ka fè. E fò m chèche Abi wi, fò m chèche Abi. Fò m chèche Abi, fò m koumanse chanje m, pou m ka jwenn nèg yo rapid, pou m pote bay pastè. Wou! Mezanmi o! Manbo Chama delivre m non, Manbo Chama delivre m non. Manbo Chama delivre m non, Manbo Chama kote m ye a. M santi gon pwoblèm nan zòn nan. Gon ravaj, gon lavaj e gon ravaj k ap fèt nan zòn nan. E fò m jwenn solisyon sa, rasin sa fò m jwenn li. M tande yon sèten de manbo Chama k ap bay pwoblèm, ki gon sèten de espri l voye fè misyon. Si m pa chèche jwenn pwoblèm sa, tout ti jèn nan zòn nan gen pou pase. E si m pa ranmase pye m, m ap pase. Paske yo pa vin pou lapè menm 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 menm. M santi gon fòs wi. M santi gon fòs. N a sonje m di nou piga nou jwe ansanm avè m. M se blan blan, m pa blan menm non. Man se pati blan pati oubyen m pa kwè se pati l pati. Kyèt, gad yon bèl kreyati. Cheri m pale w silvouplè. Ou ka fè yon ti jan ansanm avè m la silvouplè? Non m pap chita, mèsi. Bon, non pa m se Fedson Love, e ou menm? Leisha. Anchante. Bon. Mèsi, sa ka pase la? Pou jan m wè sa ye a la ka pase. Sa fè m plezi ke m rankontre yon bèl moun tankou w. Ou pa janm jwenn moun ki di w ou se yon bèl timoun. Bon, si se pou bèl chak jou yo di m bèl. Bon, sa pa ta posib pou nou ta fè yon ti zanmi silvouplè? Mwen ka zanmi, sa pa pwoblèm. Silvouplè ou ka fè m kado nimewo telefòn ou? A wi, pa gen pwoblèm. Ou pa konn anba kiyès ou pran la. Si w te konnen ou pa ta mande nimewo. M kòmanse pran yonn wi. M kòmanse jwenn yonn toujou. Enben ok, pa gen pwoblèm non. Yeah. N ap pale plis. Ok. Fò w rele m wi. Wi, m a rele w. Enben ok. M santi gon fòs wi. M santi gon fòs. N a sonje m di nou piga nou jwe ansanm avè m? Ahan. Sa k pase w menm? Ah bon? Kounya n ap ban m sekirite? Sekirite? Non fò n ban m sekirite. Sa k pase w menm? Ki pwoblèm ou menm? M panse w gen anpil pwoblèm nan konto w an la wi. Epi. M santi w gen anpil pwoblèm. M te byen bezwen rekwaze ansanm avè w. Kounye a w parèt sou mwen klè, ou pa vini antanke yon sèvitè. Paske w konnen m konn kiyès ou ye. Ou konn kiyès mwen ye? M byen kontan w konn kiyès mwen ye. M bezwen konn mèt ou wi. Mèt mwen, M tande pale de li anpil. Ayibobo, ou p ap konnen kiyès mwen ye. M bezwen al chèche konnen. M bezwen al konn li nan men paske m santi m poko wè klè. Kiyès w ap chache? Li ka fè m wè. Kiyès w ap chache? Manbo Chama. Kòm mwen kounye a nou akonpanye. Dega n ap fè nan zòn nan poko kont. Ou fè m ri. Si, si, ou kwè sa la. Sa ka byen pase. M ap bon sou sa kanmenm. M pa t bon sou lòt la, m ap bon sou sa. Yo, w ap jwe yon jwèt la, jwèt la, li p ap bon pou ou non. Dega n ap fè nan kanton an. Li p ap bon pou ou. Ou pa kont? Yo voye yon lòt. Li p ap bon pou ou. Ou wè, ou di manbo Chama w ap chache. Ou wè rasin sa? Mwen k ap etire. Ou twò piti. Tande. N ap rezève w, ou twò piti. Ou twò piti, paske nou menm nan konba sa nou ye a, ou twò piti, ou pa kapab. Twòp, twòp pawòl. Pito poze w, tande. Mwen bezwen. Pito poze w. Manbo Chama. Sa w fè l? Paske m gen yon sèvis m pral fè. Twò piti. Ou wè m ri? Ka manje sa. Sa byen manje sa. Si m pote sa la bay pastè la. Li ta byen bon wi. Menm ke wap gade wap wè ti zolole. Depi se bezwen w bezwen moun, ou pa konn zolole, ou pa konn zo ki di non. Se pa sa, e tèt mwen m bezwen delivre, m jwenn yonn toujou. E m gentan konnen map bon sou li. Ou wè m ri, yo di pwovèb la di w ri, griyen dan se malè. Wè tout sa m tap di yo, m te di yo deja. M te pale avè w, m te di w tout deja. Kounya se manbo Chama m bezwen. Se li menm map chèche. Pandan map pase la, m santi nou la. Nou la. M kanpe pou m ka jwenn plis enfòmasyon. Enben poze w, demwazèl. Poze w, tande. E sa k ap rezève pou ou a, se lanfè. Tande. Se lanfè. Pou tèt mwen, m se lanfè. E m di w sa byen deja. Ou wè, penpòt moun ou ta di sa k ap pase nan kanton an. Use. Plaît-il, ma tante? M pale w. Kòman ye cheri? Mwen byen, yo. Mwen byen, depi m fini an m pa t jwenn chans pou m te gentan wè w paske menm kote m te desann machin nan m te tou al regle yon bagay la. Sa w regle menm pitit? A m la matant, ou te manke m sèlman, m sonje w. M wè ti vizaj la chanje wi. Tèlman m te sonje w. Mezanmi ou anfòm wi. Ou pa fè dezòd? M pa fè dezòd non matant, men sèlman m rankontre avèk yon ti zanmi m te gen byen lontan. Ki ti zanmi sa? Yon ti zanmi fi nou te nan òfelina ansanm. Òfelina? Wi. M kwè ou te di se sèl ou te sove. M pa t konnen si l te sove non, paske m pa t gentan jwenn chans wè tout moun yo. Men lè m rankontre avè l, li di m li te pran bal, men l pa t mouri. Ah, ok. Kisa l di w menm? E li di m konsa ke pou m t al montre l lakay mwen. Men m pa t gentan jwenn chans fè sa non, nou te pale nan lari a. Men matant li di konsa l gen yon sipriz pou mwen wi. Sipriz? Sa ka rive l ka gen yon sipriz pou ou paske l gen syèk li pa wè w. Li di m li gen yon sipriz pou mwen, men li pa di m kisa l ap di m nan. Bon, ou pa t gentan montre l lakay la? Non, m pa t gentan jwenn chans fè sa. Ebyen ok, fè sa oubyen l a ba w sipriz la, m pa konnen sa l ye a. M pa konnen non, matant. Ebyen ok cheri, m pral fè w ti benyen tou wi. Mete yon ti dlo pou mwen, m pral benyen. Dakò matant. Dakò, m la. M kontan wè w matant. Mwen menm tou cheri. Sipriz, li wè zanmi, ou kwè se sa? Non, non, bagay yo kòmanse chanje. Kite m kite Youz nan kay la la, li gentan te gen lòt zanmi, li gentan gen sesi. Bon, mwen m pa vle Youz gen okenn zanmi. Se yon pitit m tèlman kwè, pitit ki sot andan vant mwen wi. Gade koze. M pa pale, m ap tann zanmi an. Kòm se yon fanm ou ye. Poze. Sanble l bèbè. Pa konn, pa bezwen konn anyen. Pa bezwen konn anyen. Sa k pase? Pa fè m dedouble la non. Pa fè m dedouble! Pa fè m dedouble! Ou pa ka dedouble. Si w te ka dedouble, ou t ap dedouble deja. M bezwen manbo Chama. Ou wè la, mwen menm avè w, pa gen yon gran diferans. Kiyès ou ye? Nan ki lakou w soti? Tout diskisyon sa yo w ap fè a la, yo san valè. Nan ki lakou w soti? W ap jis endike m. Nan ki lakou w soti? Nan ki fanmi w soti? M pa gen pou m esplike w sa paske w konnen. Ou konnen trè byen. Ou fè m sezi. M bezwen manbo Chama. Negatif. Tande? Negatif. E poze. E jan m ap gade w la, ou anvi m ba w yon bagay wi, pou w ka montre m. Espri. Ou wè m ri? Ou wè lè m ri? E pa, jan w panse la konsa. Lè m ri. M pa janm ri. M panse jan w panse moun ri a. Se konsa m ri. Ale sou chemen w tande. Pa janm site non sa. Manbo Chama. M ap jwenn li. W ap jwenn li? Wi. Lè m rive m ap jwenn li. Yon fanm, yon gason pèdi. E pa de zòm pèdi non. Yon gason, yon fanm pèdi. Ebyen, degaje w. Al chache manbo Chama. Bon m di w m ap jwenn manbo Chama. Ok, nou pa ta pale anpil ankò non. M pale avè w wi, tande. M ap jwenn manbo Chama. Haa, w ap jwe ak ti bra wi. Wè la, w ap jwe ou pa ka bare m. M pa bare w? Non. Ah, koze. Ou pa konn moun zanmi m. Fè nou konnen. Pa ete isi. Mache. Talè w ap konnen. Talè w ap konn poukisa la. Mache. Lè nou wè moun ap moute sou moun mal. Mache, mache. Mache, mache. Mache. Mache, mache. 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 Mache, mache. Mache. M ap fè n aprann respekte moun bò isi. Mache. Mache! Mache! Kole, wè poukisa w la? M ap fè n aprann respekte moun bò isi. Mache! Lè n wè moun, aprann respekte moun. Kèt mesye. Espri sa yo pa vin pou lapè menm non. Men kounye a yo akonpanye. Bagay la dandan. Bagay la danble nan zòn nan. E mwen menm fò m vin manbo Chama. Li vin sou wout mwen pou l bare m, li pa ka bare m, l ap ban m presyon. M ap jwenn manbo Chama wi. M ap jwenn li paske fò m jwenn Woz. Kote Woz ye a fò m al chèche pou m konnen ki sa k pase. Fò m jwenn manbo Chama. Nenpòt jan sa ye m ap jwenn manbo Chama paske fò m al jwenn Woz lakay li. Sa k pase w menm? M pa konprann. A m ap pale talè a la a. Demwazèl ap moute sou mwen, pa janm di anyen. Sa k pase menm? M pa t rele w? M rele w pou ede m e w pa ede m? Fè m konprann ou. Mwen toujou la avè w wi. Ou toujou avè m? Wi. Ou pa la a? E w pa ouvè bouch ou pale? Fè m konprann ou non. Fè m konprann ou, paske nou bezwen vyann, nou bezwen san. E gen moun nan kay la. E jan demwazèl sa pati la a, m pa ba w manti. Li twò piti. Èske w vle ede m? Wi. Sa k pase? E m pa di w sa deja? Depi w wè yo, ofri yo lajan. M pa ofri yo lajan? Wi. Ofri lajan? Ebyen, ou pa janm kwaze demwazèl sa menm? Non. Anhan, jodi a ou wè l? Ebyen m wè se yon towo l ye, se paske se towo l ye. Gen towo pase towo? Pa gen bagay sa. Ebyen, m pa ba w manti, demwazèl sa a ka fè pòz li se yon towo lan kanton an, se nou k towo. Fò m di w. Nou konn nèg isi te jwe? Pa gen towo isi. Kanpe la! Kanpe la! Ouf! Manman! Manman! Wi? M nan kay la wi. Oh! M nan kay la. M antre avè l. Oh, ki bò m antre avè l la? Vin antre nan chanm sa avè l. Mache, mache, mache! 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 Gade kon moun, lè nan moun nou pa monte sou moun. Kanpe la! Lè nan moun nou pa konn moun, n ap monte sou moun. N ap monte sou moun, nou pa konn moun. Nou pa konn moun. M ap fè nou rekonèt moun mwen isi. Ah manman! Mennen afè a ba ou. Sa jenn fanm nan sa. Mennen afè a ba ou. Kounya manman m fin avè w la wi. Ou mèt kite l la. Ah manman, kwè tout bagay regle la wi. Ok manman. Pa gen pwoblèm non gason. Tout bagay regle la wi. Man. Sa m di w? Se nou k towo. Yeah, se nou k towo. M di w, ofri yo lajan. Lè yo ba w levanjil la, di wi, w ap asèpte. Kisa m di w? Wi. Lè yo ban m levanjil la pou m di wi, m ap asèpte. Ebyen, ofri yo lajan. Wi. Ok? Toujou ofri yo lajan. Epi, espri! Espri! Ay, gade koze mesye. Li parèt la, l ap fè pòz li se towo. Gen towo? Bon se nou k towo. Wè misyon sa mwen menm, m pa prale san m pa akonpli misyon an. Non monchè. Yo pa panse yo se chimè, yo se limena, ki bagay sa? Gen towo? Espri! Se mwen ki towo. Yo renmen levanjil, m ap tou preche levanjil. Vin jwenn Jezi! Se sa yo renmen an wi. Paske Jezi renmen nou. Zonbi a rebèl, li panse li pa t ka ale. Fè konnen se nou ki towo. Kilè zonbi sa gon pil pwoblèm? Li rebèl wi. Ah manman, m fin avè w kounya. Men pa gen pwoblèm. Men bagay yo. Sa va wi. Ah, tout afè m rezoud manman. Wi ok gason, kenbe la. Ah. Ah manman. Wi ok. Ouf, m tèlman fatige la, banm gade, banm fon pipi. Grenn sa, fòm nan, banm fè pipi a. E jan m wè misye kanpe an bon 18 la, fòm ba l levanjil la, e m pa kwè l ap pran l non. Nèg bat bann sa yo, yo gentan konnen lè fake pastè. M pa vle rele anj de limyè non. Non m se yon fake pastè. Non, m ap konvenk misye. Sèvitè! Bondye renmen w wi sèvitè. Jan w kanpe nan bon 18 la, Bondye renmen w. Salut, se Kòman w ye menm? Anfòm e ou menm? Mwen gen yon bòn nouvèl ke Bondye renmen w. Ou gen yon bòn nouvèl ke Bondye renmen m? Bondye renmen w paske m ta vle pou w repanti. M repanti deja wi. Ou gentan vin, ou gentan al legliz? Ou se yon moun legliz? M pa al legliz, m repanti deja. Paske Manbo Chama, sèl li menm ki mèt nou nan zòn nan. Genlè ou pa tande pale de Manbo Chama. Demen a midi ta pran al pran bagay la nan kafou a. Anben ok manman, pa gen pwoblèm non. Dakò cheri. M ale. Dakò. Manbo Chama? Wi, Manbo Chama. Ah, ou konn Manbo Chama? Wi, se li menm ki mèt nou nan zòn nan. Dakò. M ta vle pou kenbe sa sekrè. Ou wè mwen menm, m gon misyon byen detèmine. Pase, men m wè w vini tankou yon fake pastè devan m nan, sa k pase? Ban m di w byen. Ou wè mwen menm, lè m di w m gon misyon byen detèmine a, m di ke, ou wè si ke w al di nan kanton sa a, m se yon fake pastè, w ap pase menm jan a lòt yo pral pase la. Pase nan kanton sa a, gen anpil moun k pral mouri la wi. Ki kote? Ak manbo Chama m nan anyen pa ka rive non. Ebyen, n ap fè kolonn. Alèz. N ap fè kolonn. Alèz. Nou dakò. Ou wè mwen menm la, se levanjil la m ap bay. M pran pòz m se pastè. Paske ou konnen se yon misyon. Paske nou gen anpil, wè nou site, nou gen anpil non moun nan kaye nou pou nou manje. Pa gen pwoblèm. N ap fè sa yon fason. Ou fè kè m kontan wi. Alèz, alèz. Ebyen, frè m, m pa ba w manti. Kòm manbo Chama se manbo pa w, se afè pa m li ye mwen menm. Alèz, e kolòn ou ye. Ebyen, ale an pè. Ou wè, m pa vle pou tande non m site mal nan zòn nan. Pa gen pwoblèm. Se sèl ou konnen? N ap jere sa. Si w jwenn yon moun, preche yo levanjil la, di m gon legliz nan zòn nan. Tande? Alèz. Ebyen, m byen kontan rankontre w. Zanmi m. Grenn pa grenn nou pral ba yo. Pa gen pwoblèm, sèvitè. Pa gen pwoblèm. Ebyen, m kontan wè w wi. Alèz, mwen menm tou. Pa vann mwen non. Non, non, non. Wè, si w mal vann mwen menm, w ap gen pwoblèm avè m wi. E kolòn nou ye, pa gen pwoblèm. Mezanmi m kite yon kay pou yo fè pou mwen, men kay la prèske, men mwa a prèske fini m pa sa pou m fè. M pa sa pou m fè non men mwa a fini, pandansetan nan desanm nan m bezwen kay la m kite kòb pou yo regle afè m. Pandansetan m bezwen djab la tou wi jodi a. M bezwen l pou m pale avè l. Djab sa m pa konprann. Men li ban m yon moun ki pou travay avè m, m pa wè anyen k regle. M bezwen l. M pa bezwen sote non. Sote pou kisa? Se ou m t ap tann wi. M pa bezwen di ayibobo non. Ayibobo deklare. Paske w pa respekte lwa. Ayibobo la tou. Lwa ginen an. Lwa ginen an, bon m di w. W pa konn si w manbo m ye, m pa ka jwe regle, m pa ka chita la sispann. An konsa w rele lespri? Oh konsa w rele lespri? An lè m te rele w la pou m te chita avè w tout sa Ak kisa w pale konsa? Avè w menm m ap pale. Ban m moutre w yon bagay tande. Mwen m anvi wè. Gade w pa respekte moun, ban m moutre w yon bagay. Ou plis pa respekte. Se wè w pa konnen m tande. M pa konnen m tou.